Jounen jodi a, pandan nèg Okap yo ap fè jalou, eben, lasyans oblije ap travay epi vin avèk yon nouvèl teknoloji pou mesye yo, paske yo di w nèg Okap jalou twòp. Paske madanm nèg yo sòti, se diskisyon vire tounen diskisyon. Nèg yo di bon, n ap vin nan yon teknoloji kote ni nèg Okap, ni fanm Okap pa pral nan fè jalou ankò. E kote nan klendèy, y ap ale, y ap fè cheve yo, kèlkeswa kwafi ke yo bezwen, y ap jwenn. Ebyen, jounen jodi a, men teknoloji ke Japon pote pou medam yo. Donk, men teknoloji Japon pote pou mesye Okap yo, mesye dam Okap yo. Jounen jodi a la, nou pa tande diskisyon ankò. Nou pa wè nèg Okap ap byen viv nan moman. Nou pa wè medam yo ap byen viv. Paske nouvèl teknoloji sa a, li fenk rantre la. Paske te konn gen twòp diskisyon nan fwaye yo. Jounen jodi a, sa li sispann. Gade kòman medam Okap yo bèl. O, gade kòman medam Okap yo bèl. Konprann? Estidyo sa a la, nou pral mete youn nan Okap Ayisyen. Konprann? Diskisyon an li fini. Afè nèg Okap, vire tounen se diskisyon. Bon, sa k pi rèd la ankò, bon, menm nèg Pòdepè yo, bagay la kòmanse rive Pòdepè tou, paske n ap gade kòman mesye a rele Wendè. Yo pa di m se nèg Pòdepè l ye. Enben, misye fenk achte youn nan materyèl sa yo l met lakay li. Misye pa vle madanm li pran lari ankò. Afè pral bay a mas, pa gen bagay sa ankò.